M pa konn pou konbyen tan PNH avèk DPCJ mete m la pase y ak Barbecue yo di menm bòs menm patwon. Pase lè pou di mouche se pwe kò pwe bwa. Si sa Barbecue ap fè a pa te an avantay a gouvènman li pa t ap kite fè l. Ou wè mwen menm son ti, ou wè mwen menm son, m pa konn premye lèt non, m pa konn si non. Ou wè mwen menm si m ta di m dèyè Barbecue m pa konn premye lèt non. Gran jou, vòlè bagabon fizye moun. Kote w konn wè sa? Sa k ap pase an Ayiti a, si yon nèg te gen madanm li, li te gen pitit li, li te gen gwo fanmi l k ap viv an Ayiti, an verite nèg yo pa t ap envesti nan ensekirite konsa. Poukisa m di l? Al gade nan jenerasyon 86 la oubyen nèg ki sou sèn politik de 86 a 2025 yo, gade jounen jodi a, kisa yo fè? Al gade si madanm yo isit, al gade si pitit yo isit. E gon grenn bagay m ap di, jounen jodi a nou pa vin pale pou n fè sansasyon, nou pa vin pale pou n tire toya sou pèsonn pati politik, men nou vini pou n di ke Tout nèg ki t ap frape kòlèt yo, tout nèg ki te di y ap goumen pou peyi a jounen jodi a, Caricom ki gen Lèzetazini dèyè l, w ap wè l frape tout tèt nèg sa yo ansanm, li kraze yo. Paske jounen jodi a fò n wè byen, jounen jodi a nou tout ka nan yon machin, destinasyon pa m se ale Okay, men gen de nèg se nan wout y ap desann. Se youn nan rezon mwen di a chak grenn Ayisyen ki se pwason fri. De je yo kale yo pa wè, de zòrèy yo, yo pa tande, yo gon bouch, yo pè pale. E m ap di sa, pa gen pè pale, ou lakay ou w ap mouri. Ou pran lari w ap mouri, ki pè pale ou pral pè pale la? Pa gen pè pale, s on sèl bagay m ap di avèk jèn parèy mwen yo. Jounen jodi a se nou k pou pran desten peyi nou an men. Poukisa m di l? Nou pa pral batay pou n di fò n jwi batay nou an non. Men nou pral batay malgre nou mouri, men jenerasyon k ap vini apre nou yo, y a jwenn ti kal sekirite, y a jwenn ti kal edikasyon, y a jwenn ti kal sante. Ou pral, lè w poze yon jèn gason oubyen yon jèn fi kesyon sa, pou w di l, sa k pase, kòman jounen an te ye pou ou? Li pa pral di w se bwòs la non k fè men l fè akolad avèk bouch li. Se pou sa n ap goumen. Paske jounen jodi a, mesye, Nou nan venteyinyèm syèk mesye, gen de jèn gason jèn fi, sa k fè men yo moute nan bouch yo se paske yo bwose bouch yo wi mesye. Se sa k fè m di a chak jèn, nou pa nan pale pou n fè sansasyon, il faut dire les choses telles qu'elles sont. Jounen jodi a, nèg 86 yo, yo si bon de zafè, yo echwe. Fò n kapab di l. Paske jounen jodi a mesye fò n wè byen. Kote pitit yo ap viv aletranje? Kote madanm yo ap viv aletranje? Èske w wè nèg sa yo t ap vle pou gen sekirite nan peyi a? E ki sa k koz yo la? Se ensekirite a. Ebyen m ap di sa, nan tou lè peyi sou mond, jenès se avni peyi a. Ann al swiv ann Ayiti, w ap wè ki sa yo fè. Pou yo devye nou, pou yo elimine nou, se zam yo ban nou. Pandansetan n al lekòl, nou edike. Kesyon m ap poze avèk jèn yo, nou pè mouri? Èske sa n ap siviv la nou rele l viv? Hein? Nou pè mouri pandan sa n ap siviv la mwen m pa rele l viv. Paske mwen menm m kapab di nou sa, lavi m gache deja. M pa gen avni ankò, m pa gen demen pou m wè. Men grenn bagay jou m wè a fò m depoze yon pyè pou nouvèl Ayiti k ap ki gen pou l vini an. Malgre m mouri, men pitit pitit mwen, kouzen m yo, fanmi m yo, jenerasyon m yo, lòt k ap vini yo, y a di Robinson le combattant te poze yon aksyon. Se sa m bezwen ak chak jèn. Nou p ap goumen pou n jwi nouvèl Ayiti a non, men n ap goumen pou sa k ap vin dèyè yo. Pou yo jwenn yon wout te trase. Menm jan avèk Ibrahim Traoré, jounen jodi a k ap fè sa l ap fè o Boukina Faso a, se Thomas Sankara ki te kòmanse l. Se youn nan rezon, mwen menm kòm militan angaje, kòm sakrifikatè, si se san m ki pou koule pou Ayiti libere, ke l koule. Paske jounen jodi a, mesye, fò m di nou sa, gon dèl nèg k ap di ke Pran lari a, kraze brize, men jounen jodi a nou pa wè yo. E gon grenn bagay m ap di, mesye, mesye, m ap di nou sa, sispann avèk pwason fri a. De je nou kale fò n ka wè. Nou gen de tou zòrèy fò n ka tande. Ebyen se youn nan rezon. Mwen menm antanke militan konsekan, mwen di non a jan de bagay sa yo. Jenerasyon 86 la sa fini. Se youn nan rezon m moute pankat sa. Pankat sa pou m di jenerasyon 86 la li fini. Nèg ki sou sèn politik la yo fini. Paske fò m di sa klè mesye, nou pa pral pale de fanatik pou n fè sanblan, pou n fè konnen n.